Nou gen ansyen prezidan Hipólito Mejía ki fè konnen ke pa gen Dominiken ki pa gen san ayisyen. 90 pousan Dominiken gen san ayisyen, gen fanmi ayisyen. Nou gen son, nou gen imaj. Mwen pral kite w tande yon ekstrè nan mesaj Hipólito Mejía t ap voye bay Dominiken yo. Yo gon jan pou yo sèvi avèk Ayisyen yo, yo gon jan pou yo konpòte yo avèk Ayisyen yo, paske Dominiken se yon nasyon ki vrèman rasis, men 90 pousan ladan yo gen san ayisyen. M p ap kite nou tande tout pou paske videyo a gen dwa dotè pou TikTok pa ban m pwoblèm. Antouka, Hipólito Mejía, se kiyès misye? Misye se ansyen prezidan pati blanch lan ou wè Abinader ap joure kounya. Ann al tande avè l. Más del 90% de la población dominicana tiene sangre haitiana. Aunque tú no lo creas, tú tienes algo de un haitiano por allá atrás. Y yo Sí, también. Ella está medio Sí, no, el moño es criollo, pero Sí, pero está voluptuosa. No, los dominicanos creen que ellos son indios. Ellos.